Kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a se yon plezi pou mwen pou nou kapab retwouve nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de kòman ou kapab konnen si ou ansent. Videyo sa se yon videyo an patenarya avèk Voici, ki se yon chèn YouTube ki vrèman enteresan, ki gen anpil bèl videyo mwen konnen ke n ap renmen, ki ale nan stil nou. Si w enterese a gade videyo li yo, mwen kite yon link anba nan premye kòmantè a epi nan deskripsyon videyo an, kote ke ou ka al gade videyo li yo, abòne ansanm avèk li, e sitou si w vle mete yon ti kòmantè di se Love Afro ki voye w. Mwen konnen nou pap regrèt, se yon chèn ki gen anpil futur, ki gen anpil bèl bagay ladan l ke nou pral enjoy. So, m espere nou al gade li epi na banm nouvèl. Ok, jodi a mwen pral ban nou yon ti bout videyo pou m esplike nou kòman nou kapab konnen si nou ansent. Videyo sa pa vle di ke ou pa dwe al nan doktè pou konnen si w ansent. Videyo sa pa ensite w a rete lakay ou pa al fè tout swen ou konnen ou bezwen pou w kapab, oubyen tout, kòman m te ka di, al fè tout tès ou bezwen pou konnen si w ansent. Se jis de siy e de sijesyon ke ou menm ou pa dwe pran yo liye a la tèt, ou dwe ale fè yon tès pou kapab konnen reyèlman si tout sentòm sa yo ke mwen di nan videyo a, se egzakteman yon rezilta oubyen se egzakteman konsekans yon gwosès. Ya, gwosès. Mo kreyòl yo kòmanse ap pi lou nan bouch mwen chak jou. Lòd m ap bay pwen yo pa reyèlman enpòtan, se jis mwen ap site yo konsa. N ap kòmanse ansanm avèk videyo a. Premye siy ou ka wè si w ansent se chanjman dimè. Byen, menm jan lè nou pral, lè nou an ovilasyon, nou pral gen règ nou, nou gen des sautes d'humeur, des changements d'humeur. Lè w ansent, ou kapab genyen menm jan, menm karakteristik sa ke ou genyen des sautes d'humeur. Dezyèm sentòm ou kapab konnen si w ansent, se absans de règ ou. Sa se yon bagay ki nesesè, ki obligatwa. Depi w ansent, ou pral gen yon absans de règ nòmalman. Ok, je parle normalement paske gen moun ki gen dwa gen de pwoblèm, dòt pwoblèm ki li pa pase konsa pou yo, ok? Men se youn nan fason ou kapab konnen si w ansent lè ke ou pa gen règ ou. Twazyèm pwen pou kapab konnen si w ansent se lè ou gen yon sansibilite ekstwòdinè o nivo sen w, ok? E nenpòt ti soutyen ou mete, nenpòt rad ki pase sou li, ou santi reyèlman li fè w mal, li sansib, sa se youn nan siy ke ou kapab ansent. Menm jan lè w pral gen règ ou, prèske menm bagay yo. Katriyèm siy pou kapab konnen si w reyèlman ansent se noze. Ay, noze an se yon bagay ke mwen pa sipòte. Lè mwen te ansent pitit mwen an, 3 premye mwa yo mwen te pase anpil noze. Epi mwen te konn vomi anpil. Premyèman, mwen pa t renmen kote m te rete an. Mwen poko janm fè story time sa. Mwen panse m ap fè story time sa yon lè pou nou. Yeah. Sou chèn enfliyans mwen an pou mwen kapab esplike nou kèk bagay. So, noze an, ou gen dwa wè chak maten ou gen noze, konsa tou ou gen dwa gen noze a nenpòt kèl moman nan jounen an, san pa gen yon rezon valab, yon rezon kèlkonk, ou jis santi ou gen noze. Senkyèm pwen ki kapab montre w ke ou ansent, se kolorasyon pwent sen w, li ki pase nan mitan vant ou an, ou gen dwa wè yo vin pi nwa ke dabitid, donk sa se yon siy ekstwòdinè, yon siy ke mwen menm mwen te genyen tou. M panse majorite fanm ansent genyen l lè ke liy ki pase anba lonbrit ou an vin vrèman nwa. Si w se yon moun ki klè, li gen dwa yon ti jan woz, yon ti jan pi fonse, jis yon ti jan pi fonse, pe enpòt koulè ou genyen an nan kò w, pe enpòt koulè ou ye an. Sizyèm pwen ou kapab wè si ou ansent se anvi. Toudenkou ou anvi manje de bagay ke nan lavi nòmal ou pa t ap janm gen anvi manje. Donk, epi ou santi yon dezesperasyon pou w jwenn bagay sa pou w manje l. Sa se yonn nan siy ki trè kouran lakay moun yo. Setyèm pwen se fatig. Ou santi ou vin pi fatige ke anvan. Ou santi kò ou vin kraze plis ke avan. Sa se yon siy ki trè, trè, trè komun. E ou anvi dòmi toutan. Se sa k fè ou wè lè moun ansent yo dòmi. Se jis yon kesyon de fatig. Kò yo toujou kraze. Sa fè, gen moun ki di, oh, lè w ansent ou pa malad. Lè w ansent, yes, ou malad. Imajine w yon moun ap viv avèk tout sentom sa yo. Imajine w yon gason, sèlman yon kò kraze l genyen, l gentan prèske, oh, prèske mouri, yon noze l genyen, l gentan pase tout jounen an nan kabann. Imajine w yon fi k ap viv avèk tout sentom sa yo yon sèl kou. Epi yo di w lè w ansent ou pa malad. Yes, lè w ansent ou malad. Noze, se yon maladi. Bon, e pa yon malad an swa, men se yon kondisyon. Fatig toutan, toutan, yeah, se yon pwoblèm. Li pa yon bèl feeling non. Ya, nevyèm, uityèm siy, se ke ou anvi dòmi tout tan. Ou anvi dòmi tout tan, e ou dòmi tout tan. Tout, pe enpòt kote ou ye an, dòmi pran ou. Pe enpòt kote ou ye an, ou gen dwa pale konsa epi toudenkou moun se tande yo tande w ap wonfle, ou gentan dòmi dòmi w. Sa se yon siy ki trè kouran tou. Mwen di nou tout sa nou te bezwen konnen nan videyo sa. Pa bliye al swiv chèn Vasi an ki trè enteresan. Epi n a ban m nouvèl, ok? Mwen voye gwo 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 bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!